Kòman nou ye? Kòman nou ye? Isi Patio Pichon, l'homme le plus chaud depi an Florid. Nou konnen mwen menm toujou la pou m vin met lapè. E jodi a, mwen menm vin met fen avèk yon bagay k ap pale, diskisyon k ap fèt sou rezo sosyo yo, antre Dener Ceide e Marc Ariel Césaire. Nou konnen Marc Ariel Césaire fèk antre nan batay Zafèm nan, nan ekip Zafèm nan. Jodi a, anpil moun ap di ke Dener Ceide pi fò, Marc Ariel Césaire pi fò. Mwen menm, vin met yon fen pou m di nou, Marc Ariel Césaire se mèt la, Dener Ceide se elèv la. Rezon an trè senp, Makarios te fè yon ti entèvyou avèk Guy Wewe kote misye te di w ke gwo gitaris yo rele Dener Ceide la, misye etidye l anpil. Misye etidye l anpil, anpil, anpil. Sa vle di ke se misye, son misye a Dener Ceide ap jwe jodi a. Se son Makarios la Dener Ceide ap jwe. Nou konnen m manti? Enben, tande sa. Tande sa. Tande sa. Dener se trè trè popilè, yon gitaris anpil moun pa konnen lè fèk rankontre Dener. Son ke l genyen an, mwen ede l anpil pou l kreye. Se pou fò, si w tcheke pa gen anpil moun k ap jwe konpa ki gen son sa. Ok, ou tande? Ou tande sa misye di? Son Dener Ceide ap jwe jodi a, misye ede Dener Ceide anpil. Sa vle di ke misye se mèt la. Misye rele Makarios Césaire. Pa gen tankou l. Pa gen tankou l. Pou pa, pa gen moun ou ka konpare misye nan gita jodi a nan konpa. E nan kèlkeswa, kèlkeswa mizik la, kèlkeswa fòma a, pa gen nèg ki gen son sa a. Misye rele Makarios Césaire. Mezanmi, pa bliye abòne nou avèk chanèl mwen an ki se Patio Pichon Radio. Chak tan n ap jwenn yon ti videyo konsa, lè gen diskisyon, paske se diskisyon konpa m fè, sa vle di fò m met lapè. Jodi a, pawòl anpil la fini, mèt la se Makarios Césaire.